Bonjour, bonsoir mes amours, sa depan de lè n ap gade videyo a. Je pense que vous allez bien, se zanmi nou Wetia Fens. Jodi a mwen tounen back pou yon lòt nouvèl videyo. Kòm nou deja wè tit lan, se ki dokiman w ap bezwen pou fè yon paspò taba DGI byen fasil pou kont ou. Pandan mwen pral esplike nou videyo a, m ap mande nou silvouplè abòne avèk chanèl lan, like, kòmante, pataje videyo a bay zanmi w, fanmi w pou nou chak ka gen enfòmasyon. Pou fè yon paspò taba byen fasil, men ki dokiman w ap bezwen. Premyèman, w ap bezwen yon tenb paspò. Sa depan de valè kòb ou achte l lan, men w ap bezwen yon tenb paspò. Dezyèmman, w ap bezwen yon matrikil fiskal. Twazyèmman, w ap bezwen estrè dachiv. Katriyèmman, w ap bezwen kat elektoral ou. Senkyèmman, w ap bezwen 2 bout foto fon blan. E sizyèmman, w ap bezwen sèlman 500 goud pou w depoze paspò a. Lè w rive Taba DGI, w ap di w vin fè yon paspò. W ap tande yo di moun ki vin fè paspò ap pran yon liy e moun ki vin pran paspò ap fè yon liy. Ou menm se paspò w vin fè, ou prale nan liy moun ki vin fè paspò. Depi w rive Taba DGI, tout pyès ki nan men w yo oke, yo ap fè paspò a pou ou alèz, yo p ap fè w pase mizè pou sa. Avan yon mwa, yo ap rele w vin pran paspò a. Gen moun ki gen ennan, pa menm dezan ki bay yon paspò fèt, yo pa janm ka jwenn li. Depi w ale Taba DGI, yo p ap fè w pase mizè, yo ap fè paspò a pou ou byen rapid. Se videyo sa mwen te pote pou nou jodi an, mes amours. Si nou te renmen l, nou kapab kite sa pou mwen nan yon kòmantè. Nou kapab pataje videyo a pou plis moun ka wè l. Se zanmi nou Wetia Fens. Mwen renmen nou anpil, mes amours. Ret branche sou kanal la. M ap retounen ankò pou yon lòt nouvèl videyo. Ciao, à la prochaine.